Chak jou lèzòm ap vini pi mechan. Yo refize sèvi Bondye pou yo kapab pratike lamechanste. Se tan sa l ap pi pale nou an, kote lèzòm ap vin yon lou pou lòm. Yo refize fè lapè ak Bondye pou yo kapab fè mechanste. Ala kriye ki pral genyen se lè twonpèt la va sone. Ala rele ki pral genyen se lè Jezi pral retounen. Latris e lòm pral tiye tèt yo, men lanmò va refize yo. Sa ou fè se li ou pral rekòlte, Sovè a pral retounen. Labib di nou se depi lontan lèzòm te toujou mechan. Lè nou sonje menm nan tan Noye, kote lèzòm t ap pratike mechanste. Pwofetik ki predi lavni. Men gen anpil bagay nan pwofesi sa tou fèt deja ladan yo tou. Men se sijè prensipal la se des choses qui doivent arriver bientôt. Donk se bagay ki gen pou rive ke yo ye. Men kwake plizyè ladan yo gentan fèt. An pasan fòk mwen di nou ke le pape ekri y ap chanje Bib lan, poutèt gen plizyè jenerasyon k ap pase epi pou gon Bib, yon liv ansyen konsa, e tout jenerasyon k ap vini ki pa t nan ansyen tan vin leve se yon sèl liv pandan konbyen ane yon sèl liv, fòk li chanje. Donk m pa ka antre an fon ankò sou dosye sa, donk m a voye editoryal la bay kèk moun, bon m ka voye l sou gwoup lan tou, nou va li editoryal la. Donk sa vle di ke moun ki fè eskatoloji avèk moun ki fè relijyon imèn konn de kisa y ap pale lè yo di yo pral chanje donk liv la. Donk se nòmal pou yon liv pou yon jenerasyon pa ka dire, yon liv, men se pa labib. Donk yo konn ki kote yo prale lè y ap di sa. Donk piske nou t ap pale de de festen, nou di ke gon festen se festen dèzwazo, Apokalips 19 vèsè 18, e 19 20 tou. Donk, li gen yon òganizatè, paske chak fèt k ap fèt, gon moun k ap òganize l. E moun k ap òganize fèt sa a, li se Dieu le Père. Donk, lè yon festen fèt, li fèt a lonè de yon kèk moun, men li fèt tou a la wont de lòt moun tou. Paske, moun ki envite nan fèt la, se moun sa yo ki a lonè. Men moun ki pa envite yo, moun sa yo, fèt sa a li fèt a la wont de yo menm. Donk, fèt la fèt a la wont de ki? De ceux qui reçoivent la marque de la bête et adorent son image. Donk, se a la wont de moun sa yo ke fèt sa a li pral fèt, se moun ki resevwa mak la bèt lan e ki adore imaj li. Donk sa nou pako ka dechifre c'est quoi la bête et la marque de la bête et l'image même de la bête. E an kèl okazyon, paske chak fèt k ap fèt, li gen yon okazyon. C'est la manifestation de la grande colère de Dieu Tout-Puissant. Apokalipsi 19 vèsè 15. Nou pral wè kote kolè Bondye e pral manifeste ki fè ke li fè sa menm sa l pral fè a. Donk kiyès li envite nan fèt sa? Katriyèm pèsonaj n ap wè a, ke kiyès li envite nan fèt la? Ce sont les oiseaux du ciel, les oiseaux de proie. Lè yo pale de oiseaux de proie, ce sont des gros oiseaux ki la pou manje vyann moun, ki pou manje kadav. Donk n ap wè Apokalipsi 19 vèsè 17, n ap wè se zwazo sa yo ki envite nan fèt sa. Donk ki sèn li pral ye? Donk si gen yon fèt, gen yon sèn. Sèn nan se fèt de tuerie. Sa vle di ke se lanmò k pral genyen nan menm fèt sa. Donk poukisa ke li envite zwazo yo? Se pou zwazo manje vyann wa yo, vyann pwisan yo, vyann chèf yo, vyann cheval ki pòte gwo chèf sa yo, avèk tout kavalye yo. Donk, se poutèt sa ke zwazo sa yo, yo envite. Donk, se chèf yo, les puissants, les cavaliers, donk se tout moun sa yo ki prale, zwazo pral manje vyann yo. E sizyèm bagay ke nou pral wè anndan festen sa a, se gè antre de kan. Se la bête, les rois de la terre et leurs armées contre Jésus, fidèle et véritable et son armée. Donk, w ap wè Apokalipsi 19, vèsè 19, ou wè se la lagè a pral fèt. E pral gen rezilta. Si gen yon festen ki kòmanse, gen des envités ki fèt ladan l, gen pou moun ke se yon wont, Ebyen, la tou pral gen rezilta. Donk, rezilta a se la bête et le faux prophète jetés vivants dans le feu et de soufre. Apocalypse 19, vèsè 20. Donk, rezilta se kisa? Tout, ni dyab lan, donk, avèk tout fo pwofèt yo, yo pral jete tou vivan nan dife e de soufre. Donk, li pa di feu de soufre, men li pale de feu de soufre. Non sèlman jete nan fe sa a, oubyen nan dife sa a, w ap soufri osi. Paske li pa di feu de souffle. Feu de soufre. Non sèlman w ap nan dife a, e w ap soufri. Kwak ou t ap fè yon segonn nan dife a, w ap soufri kanmenm, paske dife pa konn nan rans avè l. Donk, sa ou wè vèsè sa a, li pa kategorize pou lè kretyen, men li kategorize pou lè wa, lè pwisan, pou lè zenfidèl, e pou moun ki t ap koute pawòl, donk, ki deyò a plis, oubyen ki sa lemonn bay pou moun swiv, ebyen, se pou moun sa yo ke li te ye, li pa pou lè kretyen. Donk, si yo fè dè festen dè zòs pou manje lachè dè chevo, dè kavalye, dè wa, dè pwisan, dè chèf militè, ebyen, se kounye a tou, y ap òganize yon fèt, e sa yo rele nòs oubyen de lanyo pou yon kategori de moun. Ann al gade kisa Bib la di. Le festin des noces de l'agneau, Apocalypse 19, verset 9. Festin vient du grec deipnon, ki siyifi repas du soir oubyen souper. Donk, festin vient du grec deipnon, ki siyifi repas du soir, souper. Donk, talè a nou te wè ke nan festin des oiseaux, te gen òganizatè pou li. E kiyès ki te òganize fèt pou le festin des oiseaux? Kiyès? Kiyès ki te òganize festin des oiseaux a? Se te Dieu le Père, se sa nou te di, se Dieu le Père ki te òganize l. Enben, se menm òganizatè sa ankò ki le Père Céleste lui-même ki pral òganize l. Donk, nou te wè ke talè, festin des oiseaux te fèt à la honte de ceux qui reçoivent la marque de la bête et qui adoraient son image. E men kounye a tou fèt sa pral fèt à l'honneur. Premyè fèt la nou sot pale a fèt festin des oiseaux fèt a kisa? À la honte. À la honte. E sa a fèt alò? À l'honneur. À la honte de ceux qui reçoivent la marque de la bête et qui adoraient son image. Mentnan kounye a la, fèt sa pral fèt la, li pral fèt à l'honneur de qui? L'agneau et son épouse. Apocalypse 19, verset 5. Donk, se pou lanyo a avèk epouz li. Donk, nou konnen ke Jezi pa t marye, pa t antre legliz pou l te marye yon fi, pou l di sèt fwa si ou se zo m, ou se chè m. Men nou konnen ke Jezi, li fè maryaj li avèk legliz se madanm Jezikri. Donk, ki genyen pou l vin chèche madanm nan, pou l vin anlve legliz la, legliz reprezante la femme de Jésus-Christ. Donk, se pou li menm fèt sa pral fèt. Sa vle di ke fèt sa a dwe enterese mwen menm, li dwe enterese w, paske nou fè pati de legliz lan. Donk, si Jezi ap vin chèche legliz, l ap vin chèche madanm nan, donk nou fè pati de li menm, ebyen fèt sa a li menm li dwe li te enterese nou. Men chak fèt k ap fèt genyen kondisyon ladan l. Se vre ke w gen dwa pami moun ki ta dwe nan fèt la men ki pa ka ale. Sètèn fwa si y ap fè yon fèt legliz lan, yo mande tout moun ki genyen 50 an pa ka al nan fèt la, se vre w ka legliz la men èske w ka ale? E espesyalman nou pral wè maten an. Donk nou gen yon sè nou te legliz la, donk men y ap antere l jodi an. Tout moun ta dwe pou y ale patisipe. Yo mande 10 moun. Èske kounye a la frè Renel ki se frè l avèk pitit li oblije kite espas la oubyen mari kite espas la pou l kite yon frè ale? Donk sa vle di ke legliz la se yon bagay ki relye de dwa pou te patisipe avèk li, paske jodi a se jou pa l, demen kiyès ki konn kiyès ki pral pita, pèsonn pa konnen. Donk men gen yon restriksyon ladan l. Enben se konsa tou dans cette fête il y aura une restriction. Donk se pou legliz, Jésus et son église. En quelle occasion? Donk se nòs, maryaj e selebrasyon. Nòs, maryaj, se de bagay diferan. Donk maryaj la se sa yo fè legliz lan, kote moun yo pral pran dezangajman. Men nòs la se la resepsyon menm. Gen moun ki vin nan maryaj ki pa al nan nòs. Gen moun tou k al nan nòs ki pa vin nan maryaj. Paske gen moun ki pap vin legliz la se kote manje a ye a, li prale. E moun k al nan manje a se nan nòs ou ale ou pa vin nan maryaj. Men moun ki vin nan legliz la ki petèt pa ale kote y ap bay manje a, moun sa a li te vin nan maryaj. Donk non sèlman ap gen maryaj, ap gen nòs, ap gen selebrasyon paske lè legliz lan, paske Jezikri te di moun, te di lè l prale, donk m ap toujou avèk nou tou lè jou jiska la fen di mond, e l gen pou l vin chèche nou, e si se pa t vre m pa t di nou sa, m pral prepare yon plas pou nou, kote m va ye a se la nou va ye, nou va ye tou. Nou va konprann ke yon lanmou petèt a distans, kote ke mwen menm avèk ou, nou pa janm wè je Jezi fas a fas, kote ke n ap pale de Jezi, n ap chante Jezi, yo ban nou dè zimaj, pafwa nou di se Jezi. Men ki gran jou sa va ye, kèl gran jwa sa va ye lè n va wè Jezi fas a fas devan nou pou n ka wè l, pou n kontanple li. Donk se yon bagay tout moun ta renmen wè Jezi. Kòman li ye? Ki gwosè l? Ki wotè l? Ki cheve l? Ki koulè l? Tout moun ta renmen wè Jezi konsa. Donk sèlman nou pa ta renmen sèlman. fò nou ta bese, pou Jezi te kapab bese nou, pou l ban nou fidèl sèvitè, ou te lite nan lavi sa a, pou w kab gen lavi jodi a. Men bèl kote m te rezève pou ou. Tout moun ta renmen pou rasi Jezi, tout moun ta renmen vin met ajenou devan Mèt la, e ansanm nan laglwa pou n al adore nan lespri an verite. Èske gen moun ki ta toujou renmen wè se Jezi k ap pase? Se wòb Jezi, se pan wòb li k ap pase. Wi, jodi a, se nòmal pou nou wè pan wòb Jezi k ap pase, pou l demontre nou ke li la. Men nan gran jou sa a, au grand jour du jugement, oubyen nan lavènman menm de Jezikri, donk fòk nou wè li fas a fas. A fas. Voir le Sauveur face à face. Voir Jésus dans sa bonté. Se gran bagay sa nou bezwen wè, dans sa bonté menm, fas a fas, e fòk nou wè Jezi. E la, nou gen efò pou n fè. Se sa k fè, nan jan nou wè lemonn ap boulvèse la, nan pandemi sa, dyab la gen travay pou l fè, lepap gen travay l ap fè, e pou m di ke, kòm Martin Luther te di, Satan konspire pou ruiner son empire. Alò, lanpi women se lanpi menm di dyab. Donk, pa gen jwèt nan sa. Donk, y ap pwofite tout sa yo te bezwen fè. Tout lwa ki te pou vote, tout konvansyon ki te pou siyen, pou te kraze lemonn, pou yo remèt li avèk ledyab. E Satan konnen ke yo remèt li latè, ebyen tout bagay pwofite fèt la nan pandemi sa. Paske tout moun, anpil nèg pa ka al syeje pou yo fè dè lwa, anpil antrepriz pa ka mache. Anpil moun pèdi djòb, anpil moun dan le bezwen, anpil moun kounye a ki te gen santiman prèske sansa santiman, paske tout moun ap fè tout vye zak pou yo ka gen lajan, anpil moun ki vin nye legliz, anpil moun pa li labib ankò, anpil moun tou se distrè yo distrè nan nouvèl, anpil moun tou se pè yo pè avèk maladi sa a, avèk pandemi sa a. E piske dyab la wè feblès sa lakay moun yo, yo mete dè distraksyon pou fè moun yo bliye, e anpil moun vre pa priye. Anpil moun vre pa al vin legliz. Anpil moun pa sonje Bondye. Gen anpil moun k ap menm veye avèk lanmò. Kilè lanmò ap pran m? Èske kowona sa p ap pran m? Donk yo pa veye vi yo. Anpil moun tou ki bliye kò yo nèt. Paske yo pa konnen gen yon retou. E m wè nan moman sa a, se moman pou nou pa t lese nou distrè. Se moman pou nou pa t kite nou pèdi. Se moman pou nou te rasire nou anvè Dye. Se moman pou nou te plis apiye bò kote Bondye, dan lapriyè, dan lafratènite, pou nou te priye jou e nwit. Paske nou pa konn kilè sa pral pran nou. E se lè sa nou distrè. E sa te rive deja nan tan Noye. Donk se pandan moun yo t ap marye pitit yo, yo t ap konstwi, yo t ap bati. Se konsa sa te rive. Jezi te di sa. Lè l pral vini an, konsa l ap ye. Donk pandan moun yo ap marye pitit yo nan plezi, yo bliye tout bagay, yo bliye lespri de la pwofesi. Epi se lè sa tou Jezikri ap vini. Se sa ki vle di tout moun mete lanp, mete gaz nan lanp ou, mete lwil nan lanp ou. Paske ou pa konn ki lè pral gen, pa gen gaz ankò pou moun al achte deyò. Men sa rezèv ou te genyen an, sa li pral ede w. Se sa fè jodi a lè w vin legliz, ou tande lapawòl de Dye. Lè w lakay ou, w ap chante yon kantik. Lè w lakay ou tou, w ap repase kèlke pasaj biblik. Oubyen lè w ap tande kèlke mesaj nan Labib. Sa ede w a fòtifye fwa w, a fè w mache plis dan lafwa, dan laverite, dan lasanktifikasyon. E nenpòt ki lè sa te ka rive, m pa konn kisa k ka rive pou l etenn souf ou, pou ke kò w separe avèk nanm ou, men pa gen pwoblèm. Kò w ka separe avèk nanm ou, nanm ou ka separe avèk kò w, men se pou w atann le retour de Jésus-Christ, men pa pou le jijman. Nan optik sa, piske nou te wè ke te gen okazyon, se nòs, maryaj, selebrasyon. E kounye a gen envite. Talè a, ki envite ke nou te wè nan Festin des oiseaux a? Ki envite nou te wè? Ce sont les oiseaux du ciel, les oiseaux de proie. Les oiseaux de proie, se zwazo ki la pou manje vyann. An pòtigè, yo rele kanis. Donk se gwo bèt nan sa ki manje moun. Donk yo menm, se Envite a se tous les élus, les sauvés de tous les âges. Nou wè? Donk envite yo se tous les élus, les sauvés de tous les âges. Sa vle di preparasyon pou moun ale nan syèl la, donk se li kòmanse pa legliz. Li Paske se la ou fè klas lan pou esplike w ke tout sa w gen pou al fè yo, kisa Jezi mande yo, ki yo, se lè yo ansenye matyè yo, ou menm pou bat pou kraze bèt ou, pou gen bon, pou fò nan matyè la, e pou pase egzamen an, e ke pou ka rive lawo. E sa k fè jodi an la, envitasyon sa a, li fèt a tous les élus. Donk nou menm nou nan preparatwa. Donk fòk nou degaje nou pou nou prepare vi nou, pou nou prepare lespri nou, nanm nou, e menm kò nou, pou nou prepare, e pou nou kapab ale nan fèt sila a. Tous les élus, les sauvés de tous les âges, menm moun ki te sove pa lafwa yo. Nou tande pale de Abraram, Izarak, Jakòb, nou tande pale de yo. E rezirèksyon sa p ap fèt pou nou te ka di ke nou menm ki vini pa lagras, nou gen yon premye tan pou nou sove, pou nou moute pou kont nou. Moun sa yo te sove pa lafwa. E yo menm tou, yo gen yon moman pou yo. Non, yo di pou les sauvés de. Jiska nou, on sèl son twonpèt la, au son de la trompette, les morts en Christ ressusciteront. Premyèman, nou tout ap leve pou n ale. Kèlkeswa kav te kraze, yo te nan tou, yo tout gen pou leve. E menm sa, e w ap wè gon lè menm k ap rive, menm sa k te mouri nan lanmè yo, yo tout gen pou yo leve. Menm sa, kò yo te vin tounen krematoryòm, yo te boule yo, swa pou koz de levanjil la, yo tout gen pou resisite. Se sa k fè, frè m ak sè m, youn nan bagay ke m ap di w jodi a, se pa jan m mouri a ki enterese m. Mwen menm, mwen di ke sou vi pa m, yo ka boule m, yo ka rache m, yo ka koupe m an de. Se pa jan m mouri a ki pwoblèm pa m. Se pa jan m mouri a, paske Bondye gentan konnen ke lè m mouri, se sèvitè de Dye, ou ka mouri nenpòt ki jan, men ki preparasyon w fè pou li? Donk, menm moun ki matirize yo, les martyrs de l'évangile, yo gen pou resisite. Enkoriptibleman pou al rankontre Jezi dans les airs. Donk, ki gran jou sa va ye? Paske lè yon moun tou, ki menm jan avèk youn nan sèvitè de la réforme, ki t ap di konsa, si Jezi li menm te kraze konsa pou levanjil li menm tou, donk li ta merite mouri pi mal toujou. Menm jan avèk Pyè ki te di ke li pa posib pou l mouri menm jan ak Mèt li, li menm antanke pechè, li pa ka kloure sou yon kwa menm jan Jezi. Epi yo mete l. Anpil moun di se tèt anba, anpil moun di se an X. Donk yo kloure l. Donk se ta va yon glwa pou nou si Jezi ki te fidèl sèvitè, ki pa fè anyen ki mal, ki fè le byen pou tout sa vi, li fè byen sèlman. E menm lè yo vin arete l, li konnen yo vin arete l. Pyè koupe zòrèy Malkis, li kole zòrèy la, l ap fè byen toujou, malgre l konnen se moun ki vin chèche l. Ebyen, yo te, sa pa t anpeche yo te tiye l. Se sa k fè le pli souvan, lè n ap obeyi avèk les principes du diable, n ap obeyi avèk prensip imen yo. Donk ou mèt te fè sa pou moutre dyab la ke ou se zanmi l, men li menm li se yon sèl destinasyon li gen pou l avè w, kote l pral boule a, talè w te wè fe de souf lan, se la l bezwen al avè w tou li menm. Satan pa gen bagay li konnen, paske li menm li konnen pa gen redanmsyon pou li. Menm jan ou menm si w fè yon bagay ki mal nan non de Jezi, ou rekonèt peche a, ou mande Bondye padon, donk li fidèl e jis pou l padone w. Satan pa gen sa. Menm si l al devan Dye pou l mande padon, pa genyen padon pou Satan. Li konnen li menm gon sèl kote li destine, se pou lanfè. E piske li konnen se la l prale, li menm san pitye pou lòt moun, li bezwen pou l gen lòt zanmi avè li tou. Sa konn rive nan lavi kretyèn. Gen kèk moun tou, kèk malè rive l, li bezwen al pran menm malè a tou. Li te achte yon frijidè, li konnen l pa bon, donk li di w achte menm frijidè. Li achte machin nan tou, li konnen machin sa pa bon, li fè w achte menm machin tou. Li achte moto, li konnen l pa bon, li fè w achte menm moto tou. Li achte kamera, li konnen l pa bon, li fè w achte menm kamera tou. Donk li fè w pase nan menm wout avè l pou l ka ri w, menm jan yo te ri l lè pwoblèm menm nan, pou l ka ri w tou, li fè w pase ladan l. Ebyen se moun, tout moun ki fè sa yo tou, se satan yo ye tou. Le pli souvan nou konnen nou atribye satan se yon nonm, yon nonm nwè ki gen kòn, ki gen ke, k ap fè vanjans. Men anpil nan nou tou nou se satan, paske lè malè rive nou, nou chwazi lòt moun pou pran menm malè a tou, paske pou nou ka ri yo tou, menm jan yo te ri nou. Okontrè, lè w te pran sou nou pou pwoblèm, se pou di lòt yo. Petèt ou pa gen menm, tout moun pa gen menm fòs. Gon tou te tonbe, ou wè w soti ladan l. Gen moun si l tonbe nan tou sa, pa gen anyen ki pou leve l. Menm si w te ba l kòd li p ap ka leve l. E poukisa w oblije fè l tonbe nan tou an? Di l pa pase, sa p ap koute w anyen frè m, lè w di l pa pase la, menm si w te pase deja ou menm. Menm si w wè ou gon pye w ki koupe, pa kite l al tonbe ladan l pou pye l koupe tou. Paske petèt ke ou menm se pye w ki koupe, men jan l pral tonbe la li menm se de pye l k ap koupe e l ap pèdi tout an pati anba l nèt. Men poukisa w kite yon moun al soufri konsa? Nou menm nou pafwa nou aplike les œuvres du diable, nou fè sa Satan ta fè e li ta fè tou. Men nou menm ki sou les élus, nou konnen gon bèl fèt konsa ki prepare pou nou, ann fè les œuvres de Jésus-Christ. Se sa Jezi ta renmen fè, se sa Jezi te fè, se sa Jezi di nou pou nou fè, se li pou nou fè, non sèlman pou nou menm, e fò n fè l pou lèzòt tou. Men se pa sa dyab la ap ansenye avèk deyò a, se pa li menm pou nou fè tou, frè m ak sè m yo. Donk gen les invités, tous les élus et les sauvés de tous les âges. E lè sa a, se sa k fè lè yo pale de scène de réjouissance, talè yo te wè yon scène de tuerie, paske se moun k ap mouri. Kounye a men se scène de réjouissance, paske nou te mande lè Abraham, e chak moun la k ap li, e menm lè w te lekòl, gen otè ke w renmen. Pou sitasyon otè a fè w renmen l. Si l ta mande tèl moun ki otè w renmen la, tout moun t ap di w otè yo. Konsa tou nan Labib, gen anpil gen kèk moun tou ke w renmen. Gen moun ki renmen Eli, gen moun ki renmen Abraram, gen moun ki renmen Izaak, gen moun ki renmen Jakòb. Chak moun gen yon moun ke yo apresye. Enben, ou pral wè tout moun sa yo paske Sovè a la fèt, le Sauveur de tous les âges. Se tout moun ki gen pou yo al fè pa avèk Dye dans les cieux. Se tout moun sa k ap resisite. Pa gen afè moun ki te nan lalwa, pa gen moun ki te nan afè lagras. Tout moun ap anlve ansanm pou y al rankontre Jezi dans les airs. E liv Apocalypse la eksplike yon bagay de yon kadè avèk les élus. Donk se pa ladann nou rive la, men nou nan festen yo. E sa k fè ou pral wè kote ke sèn de rejwisans la. Sa m ap resi li tèks la. M ap li tèks sa a, epi pou m wè kiyès ki entelijan pami nou. M ap li pou nou. Apocalypse 19. Après cela, j'entendis dans le ciel comme une voix forte d'une foule nombreuse qui disait : Alléluia. Le salut, la gloire et la puissance sont à notre Dieu, parce que ses jugements sont véritables et justes, car il a jugé la grande prostituée qui corrompait la terre par son impudicité, et il a vengé le sang de ses serviteurs en le redemandant de sa main. Et ils dirent une seconde fois : Alléluia. Et sa fumée monte au siècle des siècles. Et les 24 vieillards et les quatre êtres vivants se prosternèrent et adorèrent Dieu, assis sur le trône, en disant : Amen, Alléluia. Et une voix sortit du ciel disant : Louez notre Dieu, vous tous ses serviteurs, vous qui le craignez, petits et grands. Et j'entendis comme une voix d'une foule nombreuse, comme un bruit de grosses eaux et comme un bruit de fort tonnerre, disant : Alléluia, car le Seigneur notre Dieu Tout-Puissant est entré dans son règne. Réjouissons-nous et soyons dans l'allégresse et donnons-lui gloire, car les noces de l'agneau sont venues et son épouse s'est préparée. Et il lui a été donné de se revêtir d'un fin lin éclatant, pur, car le fin lin, ce sont les œuvres justes des saints. Donk, pandan m ap fè lekti a la, gon bagay ki repete, ki repete, ki repete, ki repete, ki repete. Moun ki t ap tande, oubyen moun ki t ap li tou, ki sa k repete la? Alelouya! Ann di alelouya! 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 Se pa rans, se sèn de rejwisans. Ou a gade, piske se moun yo kontan, les élus, les sauvés, se moun ki pase anpil traka, paske isiba, pou ou jwenn le salut, se paske ou te vin legliz, se paske w ap preche, se paske w ap fè lekòl dominikal, se paske w ap jwe pou Lesenyè, se paske w se manm legliz, se paske w gen 50 an ki pral fè w sove. Men se moun ki te konbati le bon combat, ki rive acheve sa kous. Se moun sa yo ki pral vin nan sèn de glwa sa a, se moun sa yo ki pral nan rejwisans sa a, se pa pou tout moun li ye. Se poutèt sa apot Pòl di sa, li konbat konba byen, li acheve kous la, li gade lafwa. E gen anpil nan nou k ap rete nan wout, e pa nou tout k ap rive. Menm jan Jezi te montre imaj la, avèk grenn yo, gen ki tonbe nan chemen an, pye pile yo. Gen ladan yo ki tonbe nan mitan pikan yo, yo pa rive grandi. Gen anpil ladan yo ki rive devan nan wòch, yo pa menm rive menm fè yon rasin, men gen k ap tonbe nan bòn tè. Menm jan ak legliz la tou, gen kat pati sa yo. Gen moun k ap kòmanse, gen moun k ap kòmanse preche levanjil, l ap rive nan wout, se bòkò l pral fè. Gen anpil moun k ap kòmanse lekòl dominikal, men pi devan, se gaye l pral gaye devan. Gen anpil moun tou k ap kòmanse pran grad menm menm ki konsakre nan travay Bondye a pi devan, epi li fayi. Paske jodi a, gen les persécutions de la vie. Gen les problèmes de la vie, gen les préjudices de la vie, men pi devan, gen bagay nou tande la, nan kisa k ap atake nou, nou pa menm wè l, se yon atak envizib, men pi devan, men yo kòmanse wi, nou pa li labib, nou pa li les éditoriaux pou nou wè sa k pral rive, gen talè kwè se fas a fas, ènmi an pral kanpe devan w, si legliz la ouvri la, nenpòt moun yo jwenn la, y ap dekapite l, y ap boule l, y ap chire l, talè se konsa yo pral ye la, w ap tande gen tèl lwa, si w pa sesi sela, ou p ap ka nan restoran, ou p ap ka sesi, ou p ap ka sela. Donk se konsa bagay la ye. Ou pral fas a fas, gen de travay ki pral resevwa w, si w pa sesi, si w pa fè pati de tèl gwoup, si w pa gen tèl kat, ou p ap ka bagay, ou p ap ka ladan. Gen Ayiti, si w pa masisi, gen kote ou pa ka travay. Si w pa lesbyèn, gen kote ou pa ka travay Ayiti. E pa kounya la, Ayiti depi avan m vin Ayiti depi w pa masisi. Depi sou Mateli, donk tout moun ou wè la yo se masisi. Gon misyon menm, gon misyon menm ki vini Ayiti menm wi, e misyon evanjelik, tout pastè ki nan tèt li se masisi. Donk plan te kòmanse, e kounya w ap wè sa k pase la. Yo fè dè reyinyon, tout ti peyi ki t ap fè rans yo la, tout moun siyen. L ap pale Jovenel, podyab. Se sèl bagay pou ta sove vi l, se pou l ta di m bay demisyon, l p ap siyen sa, l bay demisyon. Men pouvwa tèlman dous, l ap fè kòb. Li oblije rete pou l fè kòb li. Bon, e pa Jovenel ki mete l siyen non. Yo pase lòd pou l siyen. Si w pa siyen, men sa k pare devan w. Men tèl malè, ki kote w prale? Li fè l. Pou l pa ta fè l, ta te siyen. Menm si l te di li bay demisyon, li p ap siyen, l ale. Donk menm malè yo te, menas yo te ba li, si l pa siyen menm, l ap ba li. Yo t ap fè li. E pa tout kè li ta vle fè l fè. Paske kèlkeswa Ayisyen an, donk, li pa nòmal pou l ta fè sa. Donk, pou aksepte yon moun k ap viv avèk bèt. Sa se limoralite. Donk, sa vle di ke Ayiti, kounye a la, Bondye pral voye do dèyè l. Si kounye a yo bay posiblite, e youn nan bagay ki pi mal, e youn nan bagay Bondye pa vle wè, pou fi a fi, gason a gason, ou an kontradiksyon avèk lakreyasyon. Ou avèk kreyatè a menm. E sa le pli pire, pral pran bèt. Sa pi di. E Labib deklare menm, pou moun al kouche avèk bèt. Donk sa se pli di. Donk si yo legalize l, donk peyi a menm, leta menm, A ce moment-là, si legliz pa pran responsabilite l, peyi a menm, li sou alèt wouj devan Dye. Paske lè moun angaje, lè w wont yon moun, li angaje nasyon, li angaje nasyon pou le pèp. Li angaje pa la lwa pou le pèp. Li deside pou le pèp. Se ou, e ou menm ki voye l, li fè sa pou ou. Donk depi lè sa tou, Bondye ta dwe kòmanse vire do pou l wè sa. Se abominasyon. E se youn nan peche Bondye plis pa vle wè. Se sa ki vote la. Donk kontinye priye. Donk lemond pa senp jan nou konprann nan. Petèt ke l te ka senp oparavan. Li lè pou aprann konnen ke lemond pa senp a sa k ap rive la yo. Donk fòk nou priye plis. Ann sispann sou Facebook pou n ap ekri e joure menm jan lòt moun ap joure tou. Men se pou nou priye plis. E pou menm pou nou mete tout zam nou yo, lèzam, lèzèp de lespri, pou yo mete nan lespri nou, nan nanm nou, nan kò nou. Paske nou pa konn ki lè, ki jou bagay yo ap eklate. Donk se pa, e pa tou vini la tou sove. Donk gen de pèripesi nou ap pase tou. Donk gen de chemen pyere, gen chemen, wout la fè nwa, li apik, li etwat. Donk fòk ou travèse l. Donk pou travèse l, fò w jwenn lagras de Dye. Fò w jwenn le sekou de Letènèl. Èske w mande le sekou? Yo, nou, souvan fwa nou di konsa, e, mwen leve zye m pou m gade kote mwen jwenn sekou m. Sekou m vini bò Letènèl. Men li di, invoque-moi du sein de la détresse. Men nou mande kiyès ou rele? Èske se Bondye w rele? Sètèn fwa se pa li w rele. E si w pa rele l, li pa vini. Rele l pou l vin ba w sekou. Rele l! E sa fè nou t ap priye pou nou te di Bondye, lave zye nou pou l ban nou limyè, pou nou kapab wè. Paske si je nou rete nan, monchè, bagay ap rive devan nou an, n ap gade, n ap ri menm jan ak lòt moun yo. N ap kòmante menm jan ak lòt moun yo. Nou p ap janm konnen lapati espirityèl ki ladan l, lapati de lavi de Jezikri ki ladan l. Malgre Jezikri t ap pale avèk nou, reyon ap vini, l ap montre nou, men se Jezi, epi n ap di, a manti, se jwe y ap jwe, se ranse y ap ranse. Donk, n ap ranse menm avèk lè pwofesi de la Bib. Men si zye, lespri nou, tout èt nou yo, yo sanktifye vrèman vre. Donk lè vwa Senyè a pale, nenpòt sa ki eklate la ki rive. Donk e pa pè l ap fè nou fè nou pè, l ap fè nou prepare nou. Pafwa gen moun ki di, a legliz la men se an fènwa l ye la, talè la ka pa m pral rive. Donk se pa sa. Pa gade sa yo. Gade vi pa w menm. Si se ou menm ki te mouri alaplas de sè sa, vandredi swa, ki kote w ta pral pase etènite w? E pa paske w vin legliz non pou konnen etènite w ka byenerez. Li ka malerez tou. Donk, di pandan m ap tounen lakay mwen tou, sa ka rive ke yon woul machin, yon mesye ki nan kote madanm li epi l fache, epi l lage yon kout zam, epi l frape w. Se pa paske w pa ka mouri. Donk, menm si lanj de Letènèl konpoze sou lekrèy, lezanj an danje, wi, sa ekri. Men sa, il se peut ta rive ke l frape w. Men si l rive w, donk si m mouri, pa ba l sa ki kote m prale. Donk, youn nan bagay m renmen nan lanmò de Samson, lè Samson fin mouri, Tanp la kraze avèk tout moun yo ki te fè tout tan sa yo t ap sèvi dyab yo, yo pa t menm benyen menm. Enben, lè yo mouri, donk Labib eksplike ke tout moun sa yo ki te mouri a, yo vin pran kò Samson pami tout moun sa yo ki t ap pouri atè a, y al mete l kouche menm papa l. Sa se yon imaj ki montre ke se pa kote m mouri a. Donk, sa vle di ke m te nan batiman la, li kraze mwen pou mouri. Men, yo ka mete m nan fòs komin ansanm. Men, se vre nou ansanm. Tout, tout, tout kò yo, tout vyann yo ap pouri ansanm. Tout zo yo ap mele ansanm. Men Jezi ap konnen ki zo, ki zo pa l la, ki lespri, ki lespri pa l la, nan son twonpèt la. Menm si te gen 3000 moun ki te nan dyab ki te mouri, menm si m te antere pami yo, fanmi m, zanmi m pa menm kriye poutèt sa, di m paske m antere avèk bòkò, m antere avèk moun ki gen sesi sela sou yo. Men pa gen pwoblèm. Men nan jou pa m nan, donk m ap leve, m ap kite yo la. Yo menm yo rete pou jijman, men m pral rete pou m al nan sèn de jwa sa a ke Lesenyè, Dye Lepè, ap prepare pou pitit li yo. Èske w pa ta renmen ale tou? Alelouya! Le mo alelouya! Alelouya li di glwa a Dye, paske l kontan, se te pwojè de Dye pou lèzòm pa t pèdi, se te pwojè de Dye avèk Adan donk e Èv, donk pwojè te kraze, li bay pitit li Jezikri pou n te kab gen lavi. E lè gade wè pwojè sa reyalize nan bout li, menm si se pa antyèman, paske gen anpil moun k ap pèdi tou. E lè l gade nan jou sa pou l wè ke l ap rankontre avèk lèzeli, lè sove de tou lèzaj, ki pral ba l glwa, tout sa l pral di yo pou fè, y ap fè yo. Ebyen, se sou sèn de jwa, se alelouya, se glwa a Dye, se glwa a Dye. E Bib la l eksplike, chapit la eksplike wi, poukisa sèn de jwa sa, kisa k pral di, kisa k ap fèt mezanmi, lè n rive, kontinye pou nou li. Bon, gen 3 rezon de jwa. 3 rezon de jwa. Le jugement de la grande prostituée, Apocalypse chapitre 19 verset 2. Donk, le jugement de la grande prostituée, yo eksplike la grande prostituée a. Donk, se kwa yon pwostitiye? Donk, se yon fi, petèt ke, ki kouche ak tout moun, ki lage kò l nan liberalite. Donk, se sa, an tèm sosyal, ki se la pwostitiye. Men, biblikman palan, lè yo pale de la pwostitiye, yo eksplike ke Satan, le dyab li menm, li gen yon fos doktrin ke l genyen. E doktrin ke l genyen an se yon doktrin ouvri kò. Yon doktrin ki gen yon chemen laj. Yon doktrin ki di konsa, penyen lage, e gen anpil moun ki antre ladan l. E nan Matye 7 menm, li eksplike sa, vèsè 13 je kwa. Li di konsa, Car large est le chemin E gen anpil moun ki pase nan chemen ki laj la. Men chemen sere sere a gen yon ti ponyen ki pase la, ki pase ladan l. Epi sa fè ke pwostitiye a ouvri kò l, li di monchè, lè l ouvri pòt la di tout moun antre a, se pa paske li se yon moun ki demokrat non, li zanmi tout moun non. Se nan pongongon li rele w pou vin pran w, paske l konnen se wout laj ou renmen, li ba w wout laj. Men Jezikri pale nan menm Matye 7 la, li wout sere sere a, se yon ti ponyen ki dakò pou mache sere sere, ou kontwole l nan disiplin. Men yon ti ponyen ki antre ladan l, men wout wè laj la, li chaje, li chaje, li chaje, li chaje, li chaje, li chaje. Donk sa fè ke yo kondwi l kòm pwostitiye. E yo di ke li enivre latè avèk sè fos doktrin, li fè moun yo sou. Wè, nan menm lè sa, wè, yo pale de enivreman espirityèl. Li ba yo bwè du vin de la fausse doctrine e li fè yo sou. E sa k fè jodi an, gen de bagay ou te kapab di yon moun, donk li te ka rache w, paske li fin kwè nan sa l kwè a, donk yon moun ta vin di l bagay sa, donk li te ka rache w, li te ka blese w. Donk, dezyèm jijman se règne du Seigneur. Satan pa la ankò. Paske nou wè talè a la, nan festen dè zwazo a, ni lachè dè pwisan, ni le fo pwofèt, ni la bèt ki se Satan menm le dyab, donk yo tout gentan al boule nan fe de souf. Kounye a la, tout moun ki t ap pèsekite nou yo pa la an. Kounye a règne du Seigneur etabli. Kounye a pa gen maladi, pa gen doulè, pa gen tantasyon, pa gen pèsekisyon, ebyen règne du Seigneur a, donk se sa fè. Règne Seigneur se yon bagay tout tan, e sa fè lè w ap di Notre Père, que ton règne vienne, se gwo koze. Men chak fwa, chak segond, ou di que ton règne vienne, il se pourrait, ah, m p ap di il se pourrait, mwen ta swete ke pandan w mande que ton règne vienne nan, pou nan règne lan. Nou resite l vre wi, m resite l tout tan Notre Père, nou pa fin fon priyè mwen m pa di Notre Père. Men règne la gen dwa vini ou ka pa la. Ou ka pa ladan l. Se pa resite pou resite, men fè efò pou nan rèy lan. Rèy la ap dous. P ap gen gwo kraze ki piti. Pa gen yon pati genyen vant plen, yon pati grangou, yon pati abandone. Tout moun ap jwenn pa yo sa yo merite. E tout moun ap sou menm pyedestal nan rèy di Senyè a. Mwen swaf le rèy di Senyè. Men Senyè, ede m pou m patisipe nan rèy ou a. Les noces de l'agneau et son épouse s'est préparée. Twazyèm rezon an, paske nòs la deja prepare. Li deja prepare, l ap tann nou. Donk se nou menm pou fè dè zefò pou nou wè si nou ka prepare. N ap chante yon sèl kouplè nan chante sa ankò, ki se 103 Français de l'Espérance lan, pou nou tèmine. Aprè sa n ap priye Bondye pou l ba nou posiblite pou nou patisipe nan fèt sa, nan festen sa, donk ki gen pou fèt e a destinasyon nou, men pou l ede nou, pou l prezève vi nou, e pou fè nou wè limyè pou nou ka toujou mache nan chemen afin ke pou nou kapab jwenn sa. Lorsque devant l'agneau, nou mèt kanpe pou nou chante yon sèl kouplè epi refren an. Epi pou nou ka chante. Lorsque devant l'agneau s'ouvrira le grand livre, où sont inscrits les noms de coupables absous, dans le ciel pour jamais, nous aurons droit de vivre sous le regard de Dieu, le repos sera béni. Se pi bèl repo ou pral genyen nan jou sa a. Donk, sous regard de Dieu ou pral viv, e pa sous regard de frè Manno, de pastè Alex, men se sous regard de Dieu. Donk, w ap gen dwa pou viv san maladi, san soufrans, san doulè, san pèn, san doulè. Donk, se sa nou ta swete e se sa nou ta renmen ale la menm, paske sa bon anpil pou nou.